anpil, ou vagabon. Ou konn pale avè l? Non. Otrefwa, wi, lè ou te, lè m te kanpe a, lè m te deplase a, epi m te vin kote. Oh, e li menm ki te, ki ann pale avè w la? Wi. Wè, si w kontinye pale avè l, m p ap janm wè w tande. Ah. Ay. Mwen visi gade kat mwen la maten an la m pako anyen non la. M pa konn kòman sa ap ye. Ah, wè, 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 jodi a la fò m gen moun paske nèg bezwen kòb. Nèg bezwen lajan, dyab la bezwen kòb. M gen randevou la, fò m al dèyè ti gason an la jodi a. M pral dèyè ti gason an la, bon. Mwen pa konnen. E li kwè ke l te di m ki kote l ye, se anba. Zòn anba a la m ap jwenn misye. M ap jwenn ti gason anba la. M jete yon kou la anvan m sòti. A lwa yo nou swaf. M konnen nou swaf wi, paske nou travay pou sa. Konprann? A wi. Bon. M pral leve la m sòti. M pral dèyè ti gason anba la. M pral dèyè ti gason an. Sa nou panse m ap vin la avèk misye wi. M pral dèyè ti gason an la. Woy! Oh, gen chans, men kouzin. Woy! Oh, Bonswa, kouzin, sa k ap fèt? M anfòm, kouzin. Anfòm? Ah, m anfòm. Kote w prale? Ah, lakay m ta prale la, wi. Oh, sa w gon bouke konsa? Konnen. Kouz, pou m byen di w, kouz, m gon bagay m di w. Kisa w gen pou m di m la? M ta byen renmen konnen. Yon djòb m vle ba w fè. Ki djòb? Wè djòb sa, li pa yon gwo bagay non. Tankou kisa? Men, wè yon ti dam ou zanmi avè l. Ok. Yon ti dam ki rele Djoulie. Ya, m rekonèt li, m rekonèt li, m wè kiyès. Wè, yon ti dam, yon ti patnè, yon ti patnè m konn wè ap pale avè l. Ok. Wè ti patnè sa, yon vye mawozo l ye. Ok. Oh yeah, this is Vibe Wicked. Mwen pran tout tan m pou m reflechi. Sa ki fè m byen, sa ki fè m mal. Ou frape baryè kè m trè fò. Pandan w konnen ke li fè m mal. Ou fè m bagay pou m ta rele adye Bondye. Se bagay pou m ta mouri. Pandan se tan kè nou ini. Oh. Koz mwen pran plezi m nan ou. Lè nou konn ap fè lanmou. Oh, bonswa bèl manman. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen la, m ap panse avè w. Ah, avè m? Wi. Depi lè m wè w la, ou mete tristès nan kè m, m pa ka viv byen non. Ou serye? Vrèman. Oh. M pa alèz vre non. Ou kwè m sonje m te rankontre yon moun tankou w? Ou bliye? De fwa deja. Oh, m sonje. Aprè sa, ou anfòm? Nèg la, nèg ap batay. Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm pou ou? Bagay yo pa fin anfòm paske m pa wè w. Vrèman? Ah wi. Konn se lè m ta gen yon moun kankou w bò kote m, tout bagay t ap anfòm pou mwen. Ou pa panse l t ap bon pou mwen tou si m ta gen w? Sa ou di l, m pa panse l non. Sa fè sa? Non, se ke ou di l, men li pa twò nan tèt mwen. Ou vrèman bèl devan m wi, paske yon bebe kankou w se bagay ekstraòdinè, paske m ta dwe gen yon moun konsa pou m, lè m ap mache nan katye a la, ou konprann? Ou pa konn zòn sa tou non? Wi, m toujou fè ti mache souvan, lè jou dimanch. Ah, ebyen. T ap posib pou jodi a la pou ta ban m telefòn nan pou m ta fè ti, pou nou fè ti pale plis? Non. E m bezwen, ou konnen se kouzen m. Sa di, se w kouzin mwen, fò w ka jere m yon fason. Wi, m ap jere w. Sa pral depan. Kòman sa, kouzin? Sa pral depan ki djòb l ap ye. Wè misye, m wè misye renmen fanm lan. Men m sispèk misye pa ka di fanm lan sa. Ok. Pandan l pa ka di l sa, epi m renmen fi a tou. Ok, vrèman? Ou konnen kouzen w, m pa gen mennaj. Ok. Fon fason pou w ka pale ak fanm lan pou mwen, silvouplè. Ebyen pa gen pwoblèm non kouzen. E demwazèl la li se zanmi m, m ap gade kisa m ka fè pou ou. M ap pale avè l, epi m ap jere tout bagay. Kouz, pa ban m manti non. M pa ba w manti kouzen. M ap jere sa pou ou. Ou kwè kouz? O e kouzen m ou ye, m ap jere sa. M pa bezwen peye w non kouz. Non. ou pa bezwen peye, m ap jere sa pou ou. M ta byen renmen Julie. Tande, m ap jere sa pou ou. Genlè banm yon tak jounen. Non, pa bezwen fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. M ap fè sa pou ou cheri a, m ap fè sa. E kouzen m ou ye, m pa ka blo w. M ap jere sa. Ou fè m timid wi kouz. Non, ou pa bezwen timid. Epi ou pa bezwen timid. Ou wè kouz, si w ban m fanm sa. Pa gen pwoblèm. Sèl Bondye k ap Pa gen pwoblèm kouzen. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Ebyen kouz, m ale, m ap vini. Dakò cheri. Ok. Bondye k fè m kontre avè w la wi, paske m pa konn sa pou m te fè ankò. Ebyen m te di w lè n ap rankontre a, n ap rankontre yon jou konsa ankò. Ou panse e te manti. Ou wè jodi a jan nou rankontre. Men fò w reflechi. E nou pa t gen randevou. Fò w reflechi tou pou w wè Bondye vle pou m gen w paske bon. Brèf konsa. Wi. Bondye. Kounya se ou k rete tèt ou. Oh mwen m pa rete tèt mwen nan anyen non. Ou k rete tèt ou manman. Non. M pa rete tèt mwen nan anyen. Sèlman ou wè m nou pale. Nou pale. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. E chak jou m wè w m toujou wè w ap bay pwoblèm. E lè m ale mwen menm, m pa ka dòmi. M pa ka dòmi. Ou pa gen dòmi? Non, m pa dòmi. Epi mwen depi m ale m dòmi tout dòmi m wi. Wè pandan m ap pale avè w la, wè telefòn nan m prèske voye telefòn sa jete. Ou pa bezwen jete l, pa jete l. Non. M pa konn sa ki pou m ta kanpe devan w. Ou pa bezwen jete l. Dòmi tout dòmi m ye. Apre sa, ou pa gen oken panse de fè ti soti pou nou ta wè bagay. Tanpri ban m yon chans. Non, m pap soti. Ban m yon chans. Li pa posib pou m soti. Bondye ap beni w paske se yon inosan m ye. Ou di ou inosan men mwen m pa konn si w inosan. E konsa gason toujou ye wi, ou inosan epi kou m kole m pran m inosan ale. Ou depi w kole w kole nèt la. Ha inosan k ap peye pou koupab. Paske mwen se yon moun espesyal mwen ye pou ou paske gade kote m rankontre w. M te di w n ap rankontre men nou rankontre. Chans mwen ye pou ou wi ok. Vrèman? Ya. Ooh M pa t konn sa. Panse pou wè mete m bò kote w pou nou ka konprann, pou nou ka mache ansanm paske m pou kont mwen toujou wè m pou kont mwen. E sa w vle bò kote a? E m toujou wè w pou kont ou. Wi mwen m toujou pou kont mwen. Men m wè w toujou tris pafwa. Wi John, tout bagay anfòm pou ou? Tout bagay anfòm wi, e ou menm? Ah, ou konnen ak Jezi nou anfòm wi. Dakò se byen. N ap swiv. Men di m non, èske ou ka di m ki valè tan nou gen zanmi? Anpil tan. Ah, trè anpil vre. Pase m ap raple m avan yè nou te gen prè de prèske 10 an wi. 10 an? Wi, bon e depi lè ou te depi lè ou te nan primè wi nou zanmi. Raple w? Se vre. Nou gen anpil tan vrèman. Mwen pa tande sa. Ou pa janm montre m mennaj ou. Ah. Kon dat nou zanmi. Ou bezwen wè mennaj mwen? M bezwen konnen. M pa gen mennaj. Kòman w pa gen mennaj lan? M pa gen mennaj, bèl. W ap rete konsa? Non, pa fòseman m ap ret konsa. Men ou menm, ou pa gen mennaj? Kot mennaj ou? Ou pa janm montre m kot mennaj ou ye. Mennaj mwen la, okontrè. Li mennaj mwen, men li poko konnen, e sèl mwen k konnen. Paske m wè l renmen m, mwen renmen l tou, men l poko janm ka di m sa. M jis konsidere l kòm zanmi m. Oh. Mennaj ou la, ou wè l renmen w, ou renmen l, li pa ka di w sa. Ah wi. Ay, misye se yon mawozo monchè. Misye se yon mawozo. M pa fin di sa non. Lè a ka poko rive oubyen petèt li ka gon timid tou. Non, pa gen asòti de la Djoulie. Misye se mawozo l ye. Misye se mawozo kòman pou moun nan gen men moun nan wè yon fi l renmen yon boul lò tankou w hein. Yon lò tankou w. Tèt chaje Djoulie hein. Misye se ta di cheri. Tèt chaje. Misye se yon mawozo kanmenm. Pa gen asòti de la, m panse misye se yon mawozo. Men misye pa jalou tout sa? Ki jalou sa? Bon, li pa janm di l renmen m li jalou. Ah, verite. Tèt chaje. Men ban m di w, kòman w viv a mennaj ou? Ah, kòm ou pa gen mennaj? Kòman w viv avè l tout sa? Kòman fonksyonman yo ye? Tout sa. Èske w ka pale m de li tout sa? Nou toujou pale, nou alèz. Sof ke nou alèz. Nou alèz. Men pa gen òdela. Ah, ok. Frechè a vrèman nòmal wi la. Wi. E bèl bagay si yon nèg te gen ti mennaj yo, menm jan nou kanpe la nou ap pale a, epi nou te ka, moun nan te ka vin kanpe la tou. Ou pa genyen, mwen m genyen. Bon, e zanmi m ou ye, ou konn sa deja. Ou voye bay mawozo menm. E bon, e zanmi nou ye, ou konnen sa deja, konprann? Ok. Apre sa, kòman ti frè w la ye? Li anfòm? Li anfòm, l ap fè jènjan. Li pa vle rete lakay la non. Oh, oh, tèt chaje. Kòman sa k pase? Li gen mennaj, tou sa? M pa konnen. Bon, dènyèman, m t ale nan yon legliz. Ou konnen mwen menm se kretyen, m t al legliz. Sa kouzen m di m nan, fò m fè sa pou li wi paske m renmen demwazèl sa pou l ta antre nan fanmi m, paske se yon bèl demwazèl. Ok pa gen pwoblèm m ap fè sa pou kouzen m paske m renmen pou m ta gen demwazèl sa nan fanmi m. Yon bèl demwazèl konsa, m sipoze genyen l. Legliz, e pastè a t ap mande pou moun ki gen mennaj, moun ki pa gen mennaj. E men kijan pou yo fonksyone, ou konprann? Yo toujou fè etid de sa, men lè pa m nan poko rive. Ou pa chèche oubyen lè a poko rive? Non, jisteman, kòman chèche? Ou kòman yo konn chèche mennaj? Oh, men w ap rete konsa l ap vin jwenn ou? Tèt chaje. Bon, okontrè, m te priye pou ou paske pastè a te di, yon moun ki gen yon pwoblèm, vin priye. Mete, ekri non w, mete nan yon kòbèy, tou sa. M te ekri non w. Poukisa? E non mwen te chwazi ekri. M ekri non w pou w ka jwenn yon mennaj. Bon, mwen m pa genyen, ou bezwen m genyen. Oh, sa ka toujou rive. Sa ka toujou rive. Wi, gen de lè m tris. M gen yon rezon ki fè m tris. Men, rezon m panse fòk ta gen yon moun avè w, men mwen menm m prè pou ou. M prè pou m ba w vi m wi. Bèl manman tankou w. Yon sèl vi m te genyen, m ap chèche l, m pa janm ka jwenn li pou jiska mentnan. M rele l, m pa jwenn li. Tout jan m fè, m pa jwenn li. E m te ouvri tout kè m ba li, e sèl li menm ki te chans mwen. Wi. Sa li vwayaje. M pa konn kote l ye, paske m rele l, m pa jwenn li. M ekri l, m pa jwenn li. E m wè mwen depi w fin gen m, ou gen m nèt. E konsa l te di m wi. M p ap fè yon pa gita, yon pa nago. M ap rete la pou ou. Ah wi. M ap rete la pou ou nèt. E konsa l te di m. Menm jan w di an, e konsa l te di m. Epi se, ban m di w. Gen nèg ki pa, m pa konprann ki jan nèg yo ye nan lari a. Alò pou yon nèg ou yon moun kankou w pou l wè w pa fin pou l pa, pou l tou kouri ale ankò. Li gen yon rezon k fè sa. Tèt li pa bon. Mwen tèt mwen bon paske depi lè m fin wè w la. Bagay yo yon jan. Konsa l te di m lè m te wè l la tou wi. Li te di mwen depi lè w fin wè m nan tout bagay ap egal, y ap sesi, y ap sela. Ou klere wi, ou klere anpil. Mèsi. Si leta ta ban m dwa pou m vòlè yon moun, m t ap vòlè w. Non, leta pa bay. Si leta wè w avè m, l ap arete w. Vrèman. Ou pa vle ban m telefòn nan? Non. M p ap ba w jodi a. Telefòn nan sone, si m ap pran apèl wi. Ou kapab. M ka pran? Wi. Oh Mario! Alright, toutalè m ap pale yon moun la. Moun te pale w la. Ok, tchaw. Madanm ou k rele w la? Patnè m wi. M pa gen, m pa gen, m toujou pou kont mwen. Ou wè m pou kont mwen, moun konkou an san yon moun ki gen moun. Non, ebyen nou toujou pou kont nou wi. Makoklen m ye. Makoklen m ye manman. W ap fè m ri. Ebyen gade. Menm ri m pa ka ri. M ap rive pi ba wi. Ebyen ok. Bon m di w, m pa gen kòd ono non. Non, m ap ba ou l yon lòt fwa. Ebyen ok. Paske m gen yon bil m pral peye, m ap. Ebyen ok, pa gen pwoblèm tou non. Men mwen menm tou m te vle ale, m prale. Ebyen ok. Dakò, pa gen pwoblèm. W ap fè m soufri manman. Non. Wi, jodi a se dènye jou pou m di Yves non ke m renmen l. Byen ke m wè l pa vle di m sa, mwen m ap rive sou li, m ap di l sa. Sa k ap fèt lan jodi a fò m konnen l, vle ou pa. M gen pou m sòti la talè konsa, depi m rankontre l, m ap di l ke m renmen l paske m pa ka sipòte ankò. Dakò? Jezi ede m pou m ka di l ke jan mwen gen yon lanmou nan kè m pou li, jodi a mwen vle ke li konnen m renmen l. Bonswa. Kòman w ye? Sa k ap fèt? M anfòm wi. Kote w pral la? M ta pral kote w la, anlè a la wi. E vre? Ou te bezwen m? Wi, m te bezwen w. Ou anfòm? Tout bagay anfòm? M wè e bèl, w ap bèl madanm. Ni ou menm tou w ap gwo, w ap bèl. W ap jere limena w. Ou konnen, n ap fè efò. Dakò. Apre sa, yon bagay m te bezwen di w wi. Wi, ki bagay sa? Ou konnen yon eleman m te kwaze avè fwa dènyè an, li te di m, misye pa moun menm ditou, paske m toujou wè w avè l. Bagay sa yo. Kòman l rele? Non an echape m, m pa tèlman konn non l. M panse w konn non l. Depi w di m non l, m ap wè kiyès. On ti eleman nwa? Ya. Don? Wi, vrèman, li menm. A, misye pa bon menm nan zòn nan. Sa k pase? Sèl konsèy m te ka ba w, si se ou mwen, si se mwen ki te ou, nou pa t ap, m pa t ap fè mòd zanmi sa. Jan de zanmi sa yo, m pa renmen l pou ou ditou. Sa k pase? Ou aprann yon bagay de li menm? Misye pa bon menm nan zòn li. Si w te ret nan zòn kote l te rete a, ou t ap konn kiyès li ye. Misye pa bon menm ditou. Misye se yon vye moun. Misye se kouche fi, pran fi. Misye pa bon ditou. Sa w di m la, ou si de sa w ap di an? Kòm yon otèl lakay misye ye. E pa vre. Serye wi. M pa kwè de sa w ap di an. Ou sipoze kwè. Ou pa ret bò lakay li, se mwen ki ret bò lakay li. Li pa ban m tanperaman sa epi e moun legliz li ye. Ah, nan lari ou wè l, li gon move tanperaman. M al lakay li tou. Non, ou pa tèlman abitye avè l, se mwen ki ret bò lakay li e mwen ki konn kiyès li ye. 10 an zanmi nou genyen wi. Oh non, ou te mèt te gen 100 tan. Se mwen ki pou di w ki kalite moun misye ye. Konbyen tan ou gen zanmi avè l, ou gentan konn tout bagay sa yo? M konn kiyès li ye. M pa bezwen gen konbyen tan, m mèt te gen yon jou. M pa mal pou konn moun mwen menm. Piga e manti w ap vin ban m de li la pou m ka gate zanmi avè l non. Verite, e sa m te vin di w tou. Tout blood, ou mèt viv non, viv non.